Si w se Ayisyen natif natal, ou ka konprann sa m pral montre w la. Sa w wè? Sa w wè? Se fòk ou se Ayisyen natif natal pou w konprann sa m ap montre w la. Lontan, bagay sa se gran nèg ki te konn bwè l. Esklav pa t janm gen chans pou jwenn yon ti kal bagay konsa pou l te pase nan bouch li. E se rezon sa a ki fè ke chak ane, ou wè tout Ayisyen genyen sa yo rele soup joumou. Wè l? Wè? Wè li? Sa vle di, lontan se te yon ti kal, bon, men mwen, m gen chans, m gen diven. Pòv esklav yo, kote yo ta pral jwenn bagay sa a? Kidonk, lè w wè yo jwenn sa a, ou wè chak ane Ayisyen ap fè sa, se rezon sa a. Sa vle di, sa pwouve ke nou pa nan esklavaj ankò. Malgre anpil Ayisyen yo esklav nan mantal. Kidonk, ann lite pou sa pa repete, pou n pa sèl.